Salut tout bèl fanatik Mia yo, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou, jan ke nou ap gade la se yon tablèt mwen vini avèl. Mwen pap pèdi tan, an nou antre nan videyo a byen rapid. Pou mwen te fè tablèt mwen an, men kisa ke mwen te itilize. Mwen te itilize 2 kiyè jenjanm, lèt kanasyon, mwen itilize sik, mwen itilize pistach, ok, mwen itilize lèt bèf e anplis dlo, mwen genyen kanèl avèk yon ti miskad. Alò, si w pa vle met miskad la, w pa mete l. Si w gen siwo kann, se sa nèt. Mwen menm, mwen pa t gen siwo kann, mwen pa t mete l, ok. Kisa mwen ap fè nan chodyè mwen an, mwen te gen omwen 3 tas sik men mwen te ajoute 2, aprè sa pou m te kapab wè kòman sa t ap mache m t ap mete rès lan. Mwen mete 2 gode lèt bèf, mwen mete yon gode dlo, yo chak kenbe 150 mililit, mwen ajoute yon kiyè poud kanèl, mwen ajoute yon kiyè esans, yon kiyè miskad, e anplis tou mwen ap ajoute yon ti kiyè poud kanèl ki melanje ak sik, ok. Mwen mete 2 kiyè jenjanm mwen yo la, epi mwen pral ajoute pistach mwen an. Lè ke mwen fin gade kòman li ye, si li dous, twò dous, e si li pa twò dous, m ap mete lòt sik lan. Pistach lan mwen pa ajoute yon ti sèl poukisa? Pistach sa li deja gen sèl ladann se sak fè mwen pa mete l. Mwen ap mete 2 bwat lèt kanasyon men mwen te mete youn pou m te montre nou. Sa se li menm m ap vide la epi mwen ap mete lòt lan ke mwen pat montre nou l. Lè mwen fin fè sa, kisa mwen fè? Mwen byen bwase l pou mwen kapab melanje sik mwen an. Alò mwen wè li te manke, mwen te ajoute rès sik ke mwen te rezève a. Lè mwen fin bwase l byen bwase, mwen pral mete li sou dife. Pandan ke li pral kwit la, m ap tou pwofite pran ti tan sa pou mwen di chak abòne mwen yo mèsi. Ou menm ki tonbe sou chanèl Mia, se pou premye fwa. Si w santi videyo Mia yo enterese w, pa neglije fè sa, abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon pou lè mwen poste yon videyo, se ou menm ki pou premye moun ki pou jwenn notifikasyon an. La, li te deja kòmanse bouyi. Mwen pa t fin pran tout videyo a nèt, m ap montre nou l etap pa etap paske li t ap pran anpil tan, mwen pa ta ka montre nou tout videyo a nèt. Li deja bouyi, mwen fè yon ti bwase l pou ke sik la pa brile. Alò, li kòmanse byen redwi la, jan ke nou ap gade toutotan ke li ap redwi epi li ap pran koulè. Mèsi anpil, mèsi pou tout moun k ap sipòte m ni sou Facebook, nan TikTok, nan YouTube e nan Instagram nan, mwen di nou mèsi. Ok, kounye an la, kisa ke mwen ap fè la, nou wè, mwen kite li ap redwi, kounye an sik lan pou l kapab kwit epi pou l kapab fè siwo a. Sonje ke mwen di nou, si nou gen siwo kann, ajoute siwo kann nan. Mwen menm mwen pa t gen siwo kann, se sa k fè ke mwen pa t mete l. Li deja byen ap mare la, ok, li kòmanse ap pran fòm kò l. Nou sipoze byen bwase li pou li pa brile. Lè nou ap gade anba chodyè a la, mwen te fè yon ti kite l m al regle yon bagay, sik lan te kòmanse brile. E nan etap sa ke li ye a, nou sipoze desann dife a anba l, nou pa sipoze kite l ap bouyi avèk gwo dife. M jis kite l pou l ap fè siwo a. Mwen mete yon ti dife, mwen te ba li volim 3. Konsa, pou li te kapab fè siwo. Ebyen, depi nou kòmanse wè, lè nou ap bwase l, li kòmanse ap mare nan kiyè a, sa vle di l kòmanse ap kole nan kiyè a, se ke tablèt nou an prèske bon. Wè jan ke mwen montre nou la, li kòmanse ap kole nan kiyè. Epi mwen ap kite li byen kwit toujou. M ap kite li byen kwit avèk anpil pasyans. Kounye a la mes amours, nou wè kòman li gitan ye. Ok, nou wè l. Lè mwen lage l nan kiyè a, nou wè kòman l kòmanse byen kole, siwo a kòmanse byen fèt. Mwen te kite l pran omwen 10 minit ankò, apre sa mwen te kouche l. Men kòman mwen te kouche l. Mwen te kouche li konsa e mwen te kouche li yon lòt fason. Lè mwen te fin fè sa, mwen kite li sèch epi mwen te koupe li. An nou wè kijan ke mwen te koupe l. Sa se jan ke mwen te koupe l la. E fason sa ke nou ap gade la, ok, mwen te fè l yon lòt fason, mwen te fin mete li yon gwosè, apre sa mwen koupe yo fè 2. Se konsa mwen fini ansanm avèk tablèt mwen an. Pa ezite abòne, kòmante, like, pataje videyo a, n ap rewè ankò.